chita m pran ti liv an. Sot lekòl la la. Nayou! Ou la? Ok, ok. Mesye! Oh, oh! Gade lalfabèt franse yo. M konnen yo. Oh, oh! A, Y, Z, X, Papi, N, 12. A pa nonm la twonpèt yo fi. Nou an m ekri A U N P D O U Z X L. 36 Q. M janbe leson. Sa di S E N. Sa se vwayèl. Nayou! Ou la? M ap byen travay, yon granmoun kon mwen, alèkile ye m lekòl. Sa di, yon lemon, gita, yon ti flè, S. Pa piti, N, M. Bon, papa, sa w fè la? Pitit fi m, m ap li. W ap li? Sa kaye m ap fè nan men w? Mwen, m pa konn andan, mwen, m ap li. W ap li? Ou gen lè panse. Ban m kaye m tande, papa. Ou gen lè panse m t ap rete san konn li. Oh, oh! Sa w konnen ou wè ladann la? Sa w wè ladann la, papa? N, P. Papa, ban m kaye a tande. M gen bagay enpòtan pou m pale ansanm avè w. Di m non. M prale bò kay matant mwen an wi. M konnen ou s on moun ki yon jan, vle di depi m sòti, ou panse lòt kote m prale. M pral kay matant mwen an wi, papa. Pa pwoblèm, ou mèt ale pitit fi m. Veye w. Konnen m jalou pou ou anpil, manman w mouri, ou mèt ale. Wi papa, m konnen sa wi. M ap jis rive kote matant mwen an, m ap vini. Pa rete non, ou vin bri ti joumou an pou mwen. Enben oke, dakò papa. Pa gen pwoblèm menm. Dakò, konnen m renmen w papa. Ale pitit m, ale, babay. Dakò papa. Oke. W ap soti. Piga. Mwen menm menm m p ap rete non. Ban m al fè yon vire. Mesye, alèkile, cheri ap chita ap tann mwen wi. Mesye, gad yon kout pawòl m sot bay papa m mesye. Hehey! M pral byen pase la, tank papa m jalou. Mesye, kòman w ye, mesye? Ah, m trè byen, cheri, ou menm? Jan m konnen papa w jalou, cheri. Bon, jan w fè vin la menm? Ah, pitit, si m di w, yon manti m sot ba li la, ou m ka vin rankontre avè w la. Ah, m konnen w renmen m vre, cheri. Ah, ou deja. Ouf, n ap fè chita, cheri? Wi, n ap fè ti chita la, men ou konnen m p ap ka rete anpil non. Dakò, dakò. Ah, chita. Ok. Cheri, kòman w ye menm? Mwen trè byen, ou menm? Ah, cheri, m vrèman anfòm. Depi lòt jou m ap panse avè w, jis m prèske pa tande w menm. Ah, ou konnen m pa gen telefòn, e sa fè w pa tande m. Telefòn mwen te fin kraze. Anplis tou, ou konnen papa m ap ban m pwoblèm, li pa vle m sòti. Se sèl lekòl la, senpleman, ki fè m ka sòti. Apre sa, m pa ka sòti ankò. Kwè m, cheri, m konnen papa w jalou, w jalou anpil. Jis, gen de pafwa m te ka pase w vizit. Men m konn bout papa w, m konn mwen ka fin pase w vizit. Jis, sa ka vin dwòl pou ou. Vrèman vre. Men m konn papa w jalou anpil. Jis ou ka eseye konprann mwen, cheri. Wi, dja mwen konnen sa, cheri. Jis, m ta anvi ofisyèl, ofisyèl avè w. Ni mwen menm tou. Men, fò n jere sa kanmenm. Wi, n ap jere sa kanmenm. Ok, cheri. O cheri, wè ti patnè sa k pase la, chak jou l kay papa m men, e pa ti ren ki fèzè andèmi non, tripotay wi. Yo baz, m pale w baz, m pale w. Sa k gen zanmi? Sa k ap fèt menm baz? Sa k ap fèt la baz mwen? W ap pran ti plezi w menm? Poze w konnen m trankil. Bon bagay yo. Apa nou poze senp. Bon, m gon bagay la fò m jere w li papa. W ap byen pase la, m wè w gon bèl ti bagay bò kote w la la. Ou konn kòman bagay yo ye menm. Ebyen pa gen pwoblèm non tchou. Ya, m ap gen bezwen w, m gen bon ti rad pou ou tou. Respè. Pa gen pwoblèm baz. Pa gen pwoblèm. M gen bon ti rad pou m ap jere w. Ya, bon bagay. Mwen konnen w wi, w al di papa m sa, ou Non cheri, trankil, trankil, trankil. Yo jere tout bagay deja, ok? Ok, m konn bout ou. Ya. Depi w wè manje w a depale. Cheri, hey, m mele wi. Menm si w peye l la, li pral di sa wi. Misye p ap fè yon bagay konsa. Anben swiv w ap wè. Mesye! Gade kote m sot wè pitit pè Tiyofil la mesye, mwen, jan m wè manzè ploge avèk yon jenn gason la mesye. Ah non, en, fò m ta di pè Tiyofil bagay sa. Jan m konnen pè a jalou mesye, en, en, men non fò m fè yon lòt refleksyon. Lè m ap gade misye rele m, li peye m, nèg la ban m 500 goud menm granm maten sa mesye. Men jan pè a jalou, en, m pa ka pa di, monchè misye mèt peye m vre men jan m wè demwazèl sa la m pa ka pa di pè Tiyofil bagay sa menm. Men pè a ka mouri sou kont mwen, fò m rive, kisa m ta fè la menm? Monchè m ap fout di pè a sa kanmenm, pase jan m wè jenn fanm sa la, fò m ta di pè a bagay sa kanmenm. Bon, m al chache m wè kote m jwenn pè a nan lari a. Sendomeng lan gen bra, Sendomeng lan gen bra vre mesye. Sa a, sa fè 4 sak chabon. Humm sa kraze m. Si yo ta lage m fè chabon Sendomeng, m pap janm al Ayiti menm. Chak kote rach m tap lage, sa konnen menm. Humm manman bra yo gwo yo bèl. Sendomeng lan son peyi k òganize. Manman! Se Ayiti, lè konsa pa gen menm. Ata rasin yo m t ap koupe. Se depi maten m ap chache pè Tiyofil. Oh, se pa pè Tiyofil sa. Pè Tiyofil! Pè a! Depi maten m ap chache w, m tèlman gen nouvèl pou m. Vini non pè a, vini, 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 vini pou nou pale. M tèlman gen bagay pou m di w, verite m pa ka kanpe. Monchè, Sendomeng sa w wè la. Bon mwen, lè m imajine m byen, si yo ta lage m koupe bra Sendomeng pou m fè chabon, m pa pral Ayiti menm. Men ki la, m tèlman gen bagay pou m di w pase sa m sot wè la, sa m sot wè la pè a, jan m konnen ou se yon bon granmoun m pa ka pa di w bagay sa menm. Pè a kot Nayou? Nayou te di m ye nan kay matant li a. E sa li te di w? Depi maten? Wouy, pè a, sa m sot wè anba la. M wè pita w la pè a avèk yon jenn gason gade yo ploge ap byen pase gade bouch nan bouch. Gade pa gen mizik y ap danse pè a. Ki moun? Nayou pitit fi w la. Woy! Pè a ou mouri! Pè Tiyofil! Pè ou mouri! Anben y ap fin avè anba bò w. M poko ka mouri. Oh, ou pa prese ay dèyè anba kou. Non pè, pè a kote w ap fè la, se pa la l ye pè a. Anba isit li ye, se pa la l ye, anba isit m te wè yo a, degaje w pou wè, degaje w. Nayou, Nayou ap touye m. Nayou ap touye m. Papa! Nayou! Sa m te di w? Mwen te di w ti gason w t ap di papa m sa. Nayou san fanm nan, Nayou san fanm nan menm. M pa fè anyen non papa. Oh Bondye, Nayou san fanm nan. Anyen papa, jis mwen chita. Ou ka eseye konprann pè a, ou ka eseye konprann pè a. Nayou kite m pale w. Eseye konprann bagay yo pè a. Wè moun sa yo wè la. Gran papa yo se zanman m yo te ye. Moun sa yo pa ka manje lakay yo non. Se farin manyòk moun sa yo manje. Anpi lakay moun sa yo pran pa. Non pè a, ou ka eseye konprann bagay yo pè a, ou ka eseye konprann. Ou ka eseye konprann bagay yo pè a. Jenn gason kisa m konprann nan, kisa m konprann? Moun sa yo pa ka manje lakay yo non. Ebyen papa ou pa ka gade moun sou aparans papa. M konnen yo, m konnen yo, yo pa ka manje lakay yo. Pè a, mwen m di m pa ka manje a pè a, mwen m di m pa ka manje a pè a. M pa ka manje pè a. Ou pa ka manje lakay ou. Wi pè a, m tèlman ka manje pè a, se jwenn m pa jwenn pè a, mwen m di m pa ka manje a pè a. An! An! Anfen kounye a e nan rizib w ap pase. Ah, ban m di w pè a, on. bèl timoun konsa. Pa gen pwoblèm, nou mèt chita, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm menm, pa gen pwoblèm menm. Bon, m di w cheri, pito m ale wi, paske papa m frajil, papa m frajil. M pa gen pwoblèm pou pran kou pou ou cheri, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Ay non, paske papa m frajil, m pa vle pou papa m tankou fè yon bagay, pito an ale cheri. Mwen renmen w cheri, mwen renmen w. Pa gen pwoblèm.